Kòman nou ye? Mwen se Zo Promo. Jodi a mwen kontan pou m prezante nou yon nouvo duo, Doon and TPLM, ak tout yon mizik. Doon se yon jèn atis ki gen talan ki kòmanse chante nan legliz a 13 an. Se te toujou yon plezi pou li pou l al chante chak dimanch nan yon legliz diferan. Depi lè sa, li pran mizik kòm bousòl li pou l devni youn nan sta mond lan. TPLM te toujou reve pou l yon atis. Chak jou, kaye nan men l akonpanye ak zanmi l yo t ap rap antre yo. An 2016, li vin dekouvri gwoup atis prefere l, Migos, apre sa li vin entegre nan yon gwoup ki te rele Squad ki te gentan soti plizyè pwojè, malerezman, chak MC te chwazi fè wout pa yo, atis la te vin an solo. Kounya, ban m kite nou gade kijan duo a ta pral kòmanse. Hello guys kòman nou ye? Non an se Doon. Duo a ta pral kòmanse konsa. Se te yon jou mwen chita, mwen pale avèk yon zanmi m, li t ap pale m de relasyon l, mwen twouve relasyon vrèman bèl, sa te pouse m ekri yon mizik sou sa. Mwen te jije fòk mwen te mete yon atis sou pwojè a. Mwen te toujou ap tande mizik TPLM, konsa mwen te fè l òf, li pa t chwazi fè m wont, li te tou dakò. M ap kite Tipi prezante l. Sa k ap fèt Ayiti, se TPLM. M kwè ke non ak vizaj lan pa fin twò enkoni pou nou. So, lè atis lan te vin fè m pwopozisyon pou mizik lan, se te toujou yon plezi pou mwen. Kòmsi pou m te pran le swen pou m te tande istwa mizik lan, epi se konsa sa te rive touche m, epi m te deside asepte mete vwa avè l, nou te antre nan studio, epi nou prepare mizik lan, so, byento mizik lan ap gen pou l disponib, m kwè ke fan mwen yo, zanmi m yo, n ap la pou sipòte. Tout kè m se pou ou, se yon mizik konpa e se premye mizik duo a pral sòti kote atis yo ap rakonte yon istwa vrè de yon zanmi ki te bay tout li menm nan yon relasyon men sa te fini trè mal. Maestro a te kontan travay sou pwojè sa. Banm kite nou gade kisa maestro a te di. Hello tout moun kòman nou ye? Donk nou pat konn vizaj la, se Walky Records ki nan kay la. E Zo Promo m pral esplike w istwa mizik sa. Donk mizik sa yon bèl mizik, yon bèl pwodiksyon. Donk Touch te vin pale m de pwodiksyon an, li te pale m de pwojè a. E lè l te vini avèk atis la pou nou kòmanse pwojè a, m kòmanse fè beat la e depi la m kòmanse jwenn vibe. Epi nou gen pou n wè, nou gen pou n tande. Donk se yon bèl travay, m satisfè jiskaprezan, mizik lan ret nan tèt mwen e tout bagay byen pase. Donk e pa sèl mwen menm ki travay sou pwojè a, nou gen Roby tou ki patisipe sou pwojè a e nou toujou ansanm n ap frape. Epi tout moun, n ap tann nou, Zo Promo, rèd rèd. Atis yo te bay tout yo menm lè yo t ap met vwa sou pwojè sa. Men kòman sa te ye. Bebe mwen ka kache'w, tout kè'm se pou ou, tout afè'm se pou ou, pa wè anyen nan vi'm bebe mwen ka kache'w, tout kè'm se pou ou, tout afè'm se pou ou, pa wè anyen nan vi'm bebe mwen ka kache'w. San mezire, san ban mwen sou menm krezi e, ya mete fòs pouse pouse, lanmou nou yo pa ka stope, Bondye ban fòs lanmou n soude, lè nou a de n pa panike, lè je tout moun nou fiyanse, n ap fè pwomès pou vi a de, w ap di pataje. Se te yon plezi pou mwen pou m fè nou dekouvri 2 jèn atis sa yo avèk premye mizik yo ki pral fè zòrèy nou plezi, k ap disponib sou chanèl sa, Zo Promo Official, si tout fwa w poko abòne, mwen konseye w fè sa, se moman pou m fè nou goute yon ti bout nan pwojè sa, mèsi paske w te chwazi tande m, se te mwen menm Zo Promo.